Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Mwen kontan antre lakay nou. Mesye kote nou pran plim nou pran kaye nou m pral bay nòt e nou merite nòt. Jodi an mwen pral pataje yon vèsè ke nou jwenn nan Pwovèb 5 vèsè 15 a kontinye. M ap li pou nou prete m atansyon nou. Bwè dlo nan kanari ou, se ak madanm ou ase pou w rete. Pa fè pitit ak fanm deyò pou san ou pa trennen nan lari. Yo pa ka ap sèvi ou pou y ap sèvi moun deyò tou. Fè kè ou kontan ak madanm ou. Pran plezi ak madanm ou. Renmen li depi lè nou te de jenn. L ap bèl, l ap toujou anfòm, l ap tankou nègrès byen kanpe, nègrès, en, nègrès banda, mesye, l ap anfòm. Se pou karès li yo toujou fè kè ou kontan. Se pou w toujou renmen fè lanmou ak madanm ou. Poukisa pou w renmen yon lòt fanm, pou w kite madanm ou anndan lakay ou pou fanm deyò? Se pa mwen k di sa, se Bib la k di sa. Mesye, ann fè yon ti pale ki pap twò long. Imajine nou, nou plante yon pye flè. Nou pa woze li mesye epi nap tann pou li kapab ban nou flè mesye. Eben nou nan erè. Imajine nou nou plante yon grenn mayi, nou pa woze li nap tann yon zepi mayi. Eben mesye nou nan erè. Mesye map di nou, fanm sa lè nou potko marye ansanm avèk li, nou te konn pote ti sirèt nan pòch, ti bonbon nan pòch, maten, midi, swa, nou pa ka pase yon segond san n pa wè ansanm avèk fanm sa, san n pa tande vwa li pou li menm. Li se te kòd lonbrik nou mesye, depi nou pa wè li, je pa manje, je pa bwa, je pa sesi, je pa sela mesye. Nou sonje bèl ti pawòl ke nou te konn ap di fanm sa. Ebyen poukisa jounen jodi an nou marye avèk fanm sa, nou neglije li? Hein mesye, depi n antre se bonjou bonswa. Nou bliye mesye jan ke avan ke nou potko gen fanm sa, ki valè mizè nou te konn ap pase. Hein, nou pap dòmi pou n ap panse avèk fanm sa. Men jounen jodi an nou gen fanm nan, nou neglije li. Ebyen m ap di nou mesye, fanm nan se tankou yon pye flè. Si nou pa awoze li, si nou pa awoze li, nou pa ka ap tann an retou yon bouke flè, nou pa ka ap tann li pou l fleri mesye. Imajine nou, nou plante yon pye mayi, nou pa awoze li epi n ap tann pou l ban nou yon zepi mayi. Ebyen mesye, nou nan erè. Madanm nou, fòk nou pran swen li. Se pou n toujou pran ka li, pou ba l atansyon mesye. Paske si nou pa pran swen li, lanmou ke l te gen pou nou an, sa lanmou e sa k te fè l te di wi a, yon lè n ap chache l, nou p ap jwenn li. Hein, imajine w, kòman w fè, ou gen yon ti kont avèk madanm ou pou l ap dòmi avèk 5, 6, 7 pantalon mesye. Èske n sonje lè n te fèk antre nan kay la, depi manje a ap fèt, ti kwis poul la, ti bannann peze a mesye, fòk yo pote ban n goute pou nou pou n wè si l gen asid, si l gen sèl, si l gen piman. Men kounye a sa pa fèt ankò. Mesye kale je nou, kale je nou mesye. Nou pa ka neglije medam yo konsa. Ebyen m pral li yon tèks pou nou mesye, pran plim nou, pran kaye nou mesye, pran bèt, pran bèt. Merite bèt. Fanm nan te mèt t ap dòmi a 7, 6 pantalon. Lè n fin di tèks sa pou li mesye, l pa ka pa retire yo grenn pa grenn. Epi, pwoblèm nan ap rezoud. Menm jan ak yon powèt kondane pou l ekri sou yon fèy papye, m pa konnen ki pozisyon ke w ap pran nan moman sa, si se ajenou ke w ap mete nan pye fi a, w ap di, se konsa mwen ta renmen kondane pou m ekri sou ou. M ta renmen vin yon filozòf lanmou nan ou pou tout moun ka pale de nou. Mwen ta renmen nan bibliyotèk lanmou m pou se sèl liv ke tout moun ta renmen li. Lè m di w sa, mesye, hum, ti foul, ti, ti poul la ap fri deyò a. Kwis poul yo, talè yo pral rele nou pou yo ban n goute. Lè m di w sa, de, twa, kat pantalon kòmanse ap sòti. Ha! Ha! Pawòl kòmanse ap fè chemen yo. Epi w pral di, M ta renmen tounen yon nich myèl nan tou bwa w pou m fè gato ak siwo, pou m koule sot anndan w, pou m sal ou ak karès. Ha! Lè m di w sa, fanm nan ap di, Papi, sa fè lontan ou pa di m ti mo sa yo. Hum! Wi, se bout pantalon k ap sòti. Epi w kontinye pou di, m ta renmen plante w sou tè m, pou m awoze w ak dlo kò m, paske lè m fatige, se anba w mwen ta renmen rete. Ha, lè m di w sa, pantalon sòti! Fanm nan li menm, pou li menm se zetwal li w ap rale met atè. Li santi l ozanj. Pwoblèm kòmanse ap rezoud. Epi w kontinye pou di, M ta renmen ou vin rad m ap mete. M ta renmen pase galèn sou fèy planch ou. M ta renmen pase poli m sou ou. Epi w fini pou di, M ta renmen nan wayòm lanmou m pou se sèl manzè k ap renye. Ha ha! Pwoblèm yo rezoud nèt. Mesye, lamè wouj devan nou. Lonje baton nou. Paske pwoblèm yo rezoud. Se sa l t ap tann. Li santi l ozanj, mesye. Ebyen, mwen sot li nan Pwovèb 5 pou nou. Nou tande sa l di. Se pou n pran swen medam yo, mesye. Pa neglije yo. Si n pa pran swen yo, kòman y ap fè viv? Kòman ke y ap fè santi ke yo egziste? Mesye pran swen medam yo, pran swen madanm nou, paske se nou k pou pran swen yo, si n pa pran swen yo, yo pap egziste mesye.